Konnen. Konnen. E li pa yon sekrè pou pèsonn, e nou wè ke gen yon lis ki mete deyò la sou, ann di 18 jij, e ke yo estime nèg k ap fè fo papye, ensi de swit, nèg ki nan dal koripsyon e ki pa legal. Gade, ki reyaksyon w pa rapò avèk sa? Fout ou deyò, vòlè. Bon, sa se pa yon bagay ki etranj pou mwen menm. M kwè ou menm kòm jounalis, sa pa etranj pou ou menm tou. Pase kan yo te deja pale de 18 mesye sa yo kòm 18 raketè, kòm 18 moun ki ap fè sistèm nan mal. Jovenel te deja fè deklarasyon sa a, li di li te siyen pou gen 51 jij kowonpi. Donk, menm lòske Jovenel li menm, se te yon kowonpi, ki pa t ap mache selon prensip peyi a, ki t ap fè sa ki mal nan peyi a, men li te deja di l, li te deja di l gen 51 jij kowonpi. Jodi a, genyen CSPJ li menm ki pase men l nan vizay li e ki vle bay peyi a yon kout men, menm jan Kanada, Etazini vle fè l. Donk kote e jij sa yo kòm kowonpi, kriminèl, vòlè, li denonse yo. Donk ke nou menm jodi a, nou p ap tann pou lajistis peyi m tranche dosye sa, arete yo. Poukisa? Paske jiskaprezan, jistis la, se yon jistis kowonpi li ye. Se pa yon jistis ki ap mache jan yon jistis dwe mache. Donk se rezon sa ke nou menm nou kwè ke jodi a pèp ayisyen an li sipoze òganize l pou ke li prepare soulèvman nou toujou ap pale a. Mesye Ariel, tout moun konnen, se yon moun ki rayi peyi a lekstrèm. Se byen malere jodi a genyen kèlke moun k ap chache grenn mayi, chache ti moso pen, k ap siyen akò avèk li. Men nou menm, nan Kri Nasyonal, nou toujou kwè Ariel Henry se yon kansè li ye pou peyi a. Ariel Henry pa gen dimansyon, Ariel Henry pa gen moralite pou ke li rete nan tèt peyi a. E se rezon sa, òganizasyon ke m ap dirije ki rele Kri Nasyonal e tout lòt òganizasyon ki rejwenn nou, nou menm nou toujou kwè fòk genyen yon soulèvman ki fèt, fòk pèp la li soulve kont rejim kriminèl sa. Daprè ou menm, ann fè yon ti egzanp, Ariel, li te genyen yon gouvèneman, men te gen youn ki kidnapè ki te minis de la jistis, ki te minis de lenteryè. Te gen youn ki te yon dilè dwòg ke yo te arete deja pou dwòg. Èske yo pa fè yon ane anndan pouvwa ansanm ak Ariel? Donk si mesye sa yo te anndan pouvwa ak Ariel, sa vle di tout lòt yo, èske yo bon? Hein? Èske yo bon? Si yo te tolere yon kidnapè anndan pouvwa, yo kidnape yon dilè dwòg anndan pouvwa kòm minis de la jistis, kòm minis de lenteryè, se paske yo menm tou, se de moun ki kowonpi, ansanm de rejim Ariel la, se yon rejim kriminèl, se yon rejim kowonpi, kote moun serye pa dwe pote atansyon a li menm. Donk, ke nou menm nou kwè Ayiti dwe chanje. Ane 2023, ke nou kwè ke fòk peyi a li menm li ta mete l an branl pou ke yo prepare soulèvman gason pa kanpe. Nou wè menm Jacques Lafontant, li pa epanye de mezi sa yo, e ou pale de soulèvman popilè, kisa sa vle di? Dat popilasyon an ap mobilize jiska prezan pa janm gen anyen ki di. Bon, kòm ou egzije m pou m lonmen non Jacques Lafontant, men se youn nan moun m pa ta santi ke m ta dwe lonmen non yon moun tankou Jacques Lafontant. Tout moun konnen nan sistèm nan, se yon kriminèl, se yon kowonpi, se yon moun ki fè anpil mal anndan sistèm nan. Donk, Jacques Lafontant, èske sa li etranj pou ou menm, pou konnen se yon kriminèl, pou konnen se yon kowonpi? Donk, anpil dosye te deja anonse, te deja di de mesye sa a. Donk, sistèm jidisyè a, nou tout nou konnen, kòm Jovenel te deja di, li te nome 51 jij kowonpi, jodi a, CSPJ kòmanse devwale yo, kòmanse mete yo deyò. E tou senpleman, n ap mande tout òganizasyon dwa de lòm yo pou ke yo kenbe kaye yo avèk plim yo nan men yo, pou ke yo note tout kriminèl sa yo, tout vòlè sa yo, lòske Ayiti li gen eta de dwa. Paske m kwè Ayiti sipoze dirije pa yon eta de dwa. Lòske eta de dwa li an fonksyon, donk kounye a, ansanm de kriminèl, vòlè sa yo, lajistis gen pou l arete yo, mete yo nan prizon. E pou fini, n ap di pèp ayisyen an, nou mèt toujou kwè nan peyi nou, Ayiti gen pou l chanje, Ayiti gen pou l soti nan sa l ye jodi a, ansanm de moun ki t ap finanse bandi, ki nan dwòg, Kanada denonse, Etazini denonse, e moun sa yo, klamè piblik te deja di kiyès yo ye, menm jan avèk jij sa yo. Donk jodi a ke nou menm, n ap kontinye òganize nou, n ap kontinye prepare nou pou soulèvman li fè, paske se sèl yon soulèvman ki ka retire Ayiti nan sa l ye a. Lè w pran Ariel, ekip Ariel la, tout moun ki bezwen moso patat, moso pen ka jwenn Ariel, moun sa yo, èske w ka kwè nan yo? Nou di non. Donk jodi a nou kwè gen moun ki gen dimansyon politik anndan peyi a. Gen moun ki serye anndan peyi a. Donk nou kapab di pèp ayisyen, m kwè nan nou e m kwè nan peyi a, pa okipe ti grangou ki al chache grenn mayi, ki al chache moso pen nan men Ariel. Sa yo p ap fè anyen e nou menm n ap toujou rete. Nou di viv Ayiti, viv jistis peyi nou an ke n ap tann e lòske yo debarase de vòlè sa yo ki anndan sistèm nan, de kriminèl sa yo. Donk Ayiti genyen pou l abite pa de moun serye, de moun onèt e Ayiti genyen pou l nouvèl. Mèsi laprès. Avan w di viv la.